yon jij nan Pòtoprens k ap trete dosye Youri Latortue ak manman l lan ki mande pou lapolis arete Youri Latortue kote yo jwenn ni epi fouke l voye l nan penitansye nasyonal. Jij la pran desizyon sa a aprè l fin mennen ankèt li e l konfime rapò ke ULCC te voye ba li, rapò a te montre ke Youri Latortue te itilize manman l pou l te kapab pran kòb Sena pou l te regle zafè pèsonèl li. Jij la di gen détournement de fonds, pou rezon sa l voye Youri Latortue al jije devan tribinal kriminèl e l mande pou yo arete misye kèlkeswa kote yo jwenn li pou fouke l voye l nan penitansye nasyonal. Nan emisyon ke m te fè maten an m te di. M te di m ap gade pou m wè ki politisyen ki pral di se pèsekisyon politik etsetera etsetera piske n konnen depi plis pase on ventèn dane la depi lajistis bon sa n genyen sa n rete kòm jistis la la deside rive sou on seri de nèg ki t ap fè politik enben tout moun kriye pèsekisyon politik pèsekisyon politik sitou de nèg k ap fè politik paske Anpil ladan yo konnen yo pa fin sen ren. Enben, lèzami, m te poze kesyon an, ben, bizarman, pandan jounen an, premye moun mwen wè, premye gwo politisyen mwen wè, men lè m di gwo politisyen an, premye nèg k ap fè politik aktif nan peyi a la, mwen wè ki reyaji, se Claude Joseph, ansyen premye minis peyi Dayiti, ansyen minis afè etranjè. Mwen wè tweet Claude Joseph la, m pral li l pou nou epi n pral fè kòmantè. Men an verite, m ap di l la trè klèman, si sa m panse a se ta sa, oubyen si tweet sa Claude Joseph fè a, li gen rapò avèk òdonans sa ke jij la rann nan, kote l mande pou y al jije Youri Latortue pou kòripsyon, si tweet sa Claude Joseph fè a l gen rapò avèk desizyon jij sa a pran an, an verite politisyen ayisyen nou gen pwoblèm. An verite nou gen pwoblèm. Si tweet sa, m ap redi l, paske m konn pale avèk Claude Joseph, m fè plizyè emisyon avèk Claude Joseph la, gen de moun ki menm di, ah, Wendy w ap travay pou Claude Joseph, m ap redi l la pou tout moun ka konprann. Si tweet sa m li a, li gen rapò avèk òdonans sa ke jij Marthel Jean Claude rann, kote l mande pou Youri Latortue al jije devan yon tribinal kriminèl paske li estime gen kòripsyon nan yon seri de bagay Youri Latortue t ap fè pandan l te nan Sena a, si tweet sa gen rapò avèk òdonans sa, Claude Joseph, ou mechan. M ap vin avèk detay, m ap vin avèk kòmantè, paske nou pral fè ti pale. M wè gen nèg k ap fè gwo tweet, k ap di pa gen détournement de fonds, gen nèg k ap trete nèg ki, bon, yon seri de ti sòlda Youri Latortue ki sou WhatsApp mwen nan raje ap di w ke sa, òdonans sa pa gen anyen pou l wè avèk jistis, se bagay politik k ap regle. Nou pral fè yon ti pale avèk moun sa yo, men mesye, à un moment donné, il faut arrêter. Fòk nou sispann pran pèp la pou sovaj, pou kana. Ok? Fòk nou sispann sa. À un moment donné, il faut arrêter. Mwen m kwè sa. M pral vin fè ti pale avèk nou yon ti moman. Men byen avan, byen avan, fòk nou pale de operasyon sa ke lapolis nan nò peyi a, notaman nan vil Fè. Ki t ap trete dosye kòripsyon ki gen rapò avèk Youri Latortue, piske n sonje ULCC, aprè divès ankèt ke l te mennen, te fè yon rapò e, bon, pami yon ansanm de dosye ke ULCC te trete, li te voye dosye Youri Latortue a o nivo de la jistis e se jij Marthel Jean Claude ki te genyen dosye sa a nan men l, menm jan gen d'autres juges kòm jij Jean Wilner Morin ki trete d'autres dossiers e nou wè gen de nèg, gen de moun ki gentan nan prizon nan dosye sa a. Ebyen, jij Marthel Jean Claude rann òdonans li e nan òdonans sa a, jij la mande pou ke yo kapab trennen Youri Latortue devan tribinal premyè enstans de Pòtoprens nan atribisyon, bon, pral jije an ses atributions criminelles pou détournement de fonds notamment. Si ou bliye dosye sa, m ap raple li, se ke lè Youri Latortue te senatè, lè l te prezidan Sena, Nou konnen nan peyi Dayiti, se yon pratik pou ke senatè gen biwo nan depatman lakay li, oubyen pou senatè a gen biwo li, etsetera. E genyen yon frè ke yo mete disponib pou senatè yo, pou depite yo, pou palmantè yo d'une manière globale, pou jan de bagay sa. Ebyen, Youri Latortue li menm, kisa l te fè? Li te siyen kontra avèk manman li, konprann? Li te siyen kontra avèk Sena sou non manman li, konprann? Kòmkwa se manman l ki te kòdonatris biwo a.